M pa konprann. M pa wè Wobè ditou non. M tou ak Pòpòl chòf li. Pòpòl pi gwo chòf pase m. Misye p ap travay jodi a. Misye genlè p ap travay. Hey! Oh! Ah! Se gen pi gwo chòf. E a papa, jodi a la pa m bay kwèdèk. M bay kwèdèk. Ou sa m vle di? Whatever sa n jwenn nan papa, n ap fè kòb la wi menn. M pa sou bwàs menm non baz. Nèg pa sou anyen menn. M sou, m grangou baz, m pa sou bwàs menm non. Whatever sa k ap pase a la pa wè. M pa gen anyen nan pòch mwen menn. Wè menn. Whatever sa k ap pase a la. Menn baz. N ap toufe l yon fwa. Nenpòt moun, machin, pa nan ba yo kontravansyon nòmal baz. M pa sou bwàs menm baz. Nèg pa ka vin pran lari a la pou blan touye. M pran baton m bat mè. An bagay sa la. Sa n di menn, n ap pran lari? Yeah man, pou n bay yo deja. Sa n ap fè menn? Mèt trankil, oh, trankil. Ann poze la trankil. Epi pou n òganize tout sa n ap òganize. Ok men. Whatever sa k pase la, n ap tout pran yon fwa. Ou konprann? E pa cho non men. Tout fè l yon fwa. Yo lage mwen nan peyi a pou mande anmwe yo lage mwen. Mande charite. Byen sa bon wi menm. M mete nan pita fòm jwenn. Monnen byen. Bal, bal, bal. Yo pa ban nou pou tout bagay. Ki kote w rete bòs? Kay paran m wi chèf la. Ki kote kay paran w? Lakay la wi chèf la. Ok. Ki kote ni ou menm ni paran w rete? Nan menm kay wi chèf la. Kòman nan menm kay la menm? M pa konprann. Ki kote menm? Bò kay vwazin nan wi chèf la. Yes! Ki kote vwazin sa rete? A chèf la, si m di nou pa kwè, nou pa kwè. Wi, ou mèt di m. Di m. Di m. Chèf la, kay vwazin nan, e bò lakay la li ye wi.